Sa fè m tris. Wi, sa fè m tris. Sa tounen yon sikatris sou kè mwen. Paske pou jan m wè peyi m arive nan yon sitiyasyon pèsòn moun pa ka di yon mo. Nou rive nan yon sitiyasyon pèsòn moun pa ka di yon mo. Jounen jodi a sitiyasyon peyi m twouve m, sa fè m tris. Lè w gade kounya, nou pa gen valè nan je dominiken. Yo maltrete nou, yo fè sa yo vle ak nou, paske nou pa gen yon Leta k ap siveye nou. Jounen jodi a, gade kòman imigrasyon ap maltrete pèp ayisyen. Gade pou nou wè kòman Repiblik Dominikèn ap pran Ayisyen, ap depòte. Franchman, sa fè m tris. W ap viv nan yon sitiyasyon, ou pa konn kisa w dwe fè. Antanke Ayisyen, tout kote w pase, yo meprize w, yo fè w santi ke ou se pi move pèp ki egziste. Franchman, sa fè m tris. Si nou pa pran konsyans de eta nou, jounen jodi a, jan w wè y ap depòte nou an, pita ka pi tris. Ayisyen, li lè li tan pou nou met men ansanm. Jounen jodi a, gade kòman y ap depòte frè ak sè nou yo. Yo menm antre lakay yo, kraze tout sa yo genyen. Men, pou ki rezon se nou menm? Pou ki rezon se nou menm? Tande jan pou wè kòman frè ak sè nou yo nan yon peyi ap pase mizè. An nou tande. Yo tèlman ap bat Ayisyen la, bon Ayisyen nèg yo tèlman bat yo la, nèg imigrasyon, nèg imigrasyon, nèg imigrasyon tèlman ap bat Ayisyen. Silans monchè, silans, silans men kò nou, silans men gars, silans la, silans men. Yo tèlman ap maltrete Ayisyen la, nan gwoup la, yo tèlman ap maltrete Ayisyen la. Bon Ayisyen yo tèlman bat yo, kase bra sou li, kase bra sou li, mezanmi nou menm Ayisyen k ap viv Sendomeng, nou pa bon. Fè videyo sa yo pase pou yo kapab rive, pou yo kapab rive nan zòrèy dirijan vòlè yo nou gen Ayiti a. Dirijan vòlè yo nou gen Ayiti a. Se mizè n ap pase nan yon peyi. Lè ay peyi nou pa bon, men lè nou nan yon peyi, nou ta kreye biznis pou nou viv, nou pa ka viv. Nou vin Sendomeng, se mizè nou vin pase. Imigrasyon ap maltrete nou, y ap bat nou, y ap leve men sou nou. Kot dirijan nou gen Ayiti yo? Kote dirijan nou gen Ayiti yo? Fè mesaj la pase. Fè mesaj yo pase mezanmi. Nou pa kapab ankò nan Sendomeng. Nou pa kapab ankò nan Sendomeng. Kòman w santi w lè w ap tande sitiyasyon frè w yo nan peyi Sendomeng? Sa di, sa di anpil, paske pou sa m wè k ap pase devan je m, pa gen bouch pou m pale. Ebyen, se pou rezon sa a, Ajilò pote konsèy sa a pou nou. Antanke yon nasyon nwa, li lè li tan pou nou met tèt ansanm.